Ligenson Pwodiksyon, Pwodiksyon, ou cho, ou cho, ou cho. Met respè sou nonm! Madan Jan, nou pap ka pran bagay sa non, paske chak sa nou fè, li tounen kont nou wi. Paske jan bagay yo ye la, fòk nou mete pye nou nan dlo pou nou konn kisa nap fè, fòk nou gon lòt plan pou nou egzèse. Mwen m refize konprann wi. Paske m pa konnen si e Likenson sa kisa ye, m tande yo frè Likenson, frè Likenson. Kèt vye malfektè kap mache, kèt vye malfektè. Misye e pechè nou travay wi. An nou frape l non. Mwen menm mwen menm mwen menm mwen pral konnen Tali ki desizyon Tali. Antouka, Paske bagay yo pa ka viv konsa. Fò n tann Tali vini pou Tali konnen kisa n ap fè avè Likenson sa. Paske Likenson sa e peche nou travay nan zòn nan. W ap pral gade la, gon gwo bout madanm la, gwo mouda. Si nou ta jwenn sa la. Gwo mouda pa sanble twò bagay, li sanble fèb, li gon ti fèblès nan li kanmenm wi, fò n frape l wi. Fò n frape l. Shit man, depi lotrejou m pa pase nan baz la ba. Fò m fon pase. Medam yo te trayi m ap trayi yo non paske m gen kèk fwa m pa pase anba. Wi, mesye dam, sa k pase? Apa m pa janm wè Nathalie nan baz la? Sa manzè panse l ap fè? Menm mwen menm bòs la, m pa konprann anyen non. Mwen m pa gen lekòl isi a non. Franchman, m pa konprann sa manzè ap fè la non. Paske mwen m pa konprann anyen non. M ap swiv pou m wè. Paske manzè, m pa konprann sa manzè ap fè m nan la menm. Isi a pa gen lekòl, m pa gen òfelina la pou m ap gade tout aksyon sa yo manzè ap mennen nan baz la la. Epi tou manzè pa ka di m e vakans li pran non men. Wa manke pa renmen non tou mwen. Kounya nou kounya bòs la te fèk tap pale sou ou la. De kisa l tap pale de ou la? Mande bòs la. Sa k pase menm? Lekòl ou te vin la baz? Mwen m pa janm wè w nan baz la. Yo, si m di w. Epi ki w ap pale avè m? Kòman yo la baz? Si m di w w pap konprann mwen non. Kisa? Si m di w sa k pase m. Se sèl mete m ta mete w chita m ka rakonte w sa k pase m. Pale non m ap tande w. E poutèt sa m pa janm vini la. M ap tande w. Nathalie, si w pa esplike, ki jan y ap fè konnen? Oh. E ou Steve, ak kiyès w ap pale konsa? Avèk ou menm menm m ap pale la wi. Ou piti ou ye. Tanpere nou pou mwen. Nou pa wè m la? Non, bòs la, fò li konn kòman l ap pale avè m. Èske nou pa wè m la? Menm kò la, fò li konn kòman pou l ap pale avè m, on piti l ye. Steve poze w menm. Enben bòs la fè Nathalie esplike nou si pou na si l pran yon kou pou n al tire revanj pou n al tire revanj. Anyen pou m esplike nou? Wè jan pitit li a nou te gentan pran li. Wè sa yo vin fè la, sa e derespektan monchè. Sa yon gwo derespektan y ap fè. M p ap pran sa nan men yo non. M p ap pran sa nan men yo. Madan Jan. Madan Jan. Madan Jan. Madan Jan, bagay yo p ap dous. Bagay yo p ap dous. Mwen menm, frè Likenson sa ban m tèt fè mal mwen menm. Toutan m poko aji avè l, ti malfektè sal k ap mache. Ti malfektè sal. Aji avè l, m p ap santi m alèz. Mwen menm madan Jan, tonnè boule m madan Jan. Wè m te chita lakay mwen. Wè Tali rele m. Ou rele m, ou mete m nan misyon. Mwen menm m deja di nou sa. Depi m konnen bagay jwèt timoun piti k ap regle, pa rele m. Pou sa tout pale anpil sa? Ou nou poko konn anyen non. Misyon m ban nou an, ki desizyon nou ansanm avè l? N ap jere sa, n ap jere sa. Pwoblèm ki pase, gon frè Likenson oubyen frè Likenson, m pa konn sa l ye a. Misye gen. Malfektè Likenson! E pa frè Likenson, malfektè! Misye bay moun tèt fè mal. Misye enpeche nou travay nan zòn nan. Chak kou pou nou fè yon bagay, misye kanpe an kwa. Yon sèl bagay mò te ka fè. An nou bat pou nou ta pran ti malfektè sa. Sa nou elimine li, nou touye li, paske sa n ap fè avè l? Hein? On pa timoun, y ap mache, on Jezi, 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 Jezi. M pa konnen sa k Jezi a non mwen menm. Sa k rele konsa? Ou rekonèt moun sa? Antouka mwen menm, m pa konn sa k Jezi a. Men antouka pou nou menm, n ap wè pase mal anba men. Wè, si nou pa fè travay nou byen, m ap manje nou grenn pa grenn. Paske m bezwen san, m bezwen san! M bezwen san! Oh! Madan Jan! Si nou pa degaje nou, nou pran wi Madan Jan. Bon Madan Jan, yon sèl bagay m konn sa nou pral fè. Ann ale Madan Jan, nou ann ale, ann ale Madan Jan. Bon Madan Jan, nou kanpe. Madan Jan. Madan Jan, ann ale. Di m non, sa k ap pase la? Mana, ti manzè e zanmi w? Wi, e nan baz mwen li ye, sa k fè? Ou konn manzè vin fon frekan lakay nou? An, manzè te nan baz la tou? Mama gen bagay pou nou pale. M gon misyon nan men nou. On pati bann ti malfektè sal k ap ba nou pwoblèm. Ou konnen nou fin pran yon ti demwazèl. Yo pran l nan men nou. Apre sa, nou pran yon lòt ankò. Ti manzè pa pèmèt li, mama. Li vini nan baz mwen lakay mwen. Manzè vin kenbe konpatriyòt nou an nan kòlèt. Sa k pase? E pa pou mal nou isit la? Yow, chèf la, ban m esplike w. Jennifer e zanmi m li ye. Se tou nòmal pou Jennifer yon kote pou m ka sove lavi Jennifer. E pou di w frekan! E pou di w frekan! Kòman frekan? Nou pran Jennifer nou mare l. Jennifer e zanmi m li ye wi. Tanpere nou medam. Tanpere. Desann ton Freda. Dabò nou pa vin la pou jwèt. Se pou yon misyon nou vini la, n ap pale a Mwen se pa pou mama m alèz a mama, mwen kwè sa m ta fè. Manti! Kalme w! Mama, an nou pale mama. Poze w. An nou pale mama. Sa nou vin fè la mama, m konnen nou gen zam. Gen yon ti frè m tande, a m pa rele sa frè, li pa pitit manman m, li pa pitit papa m. Vieux Nickenson. Nickenson kareman pèmèt li. Bon sa yo, mama, yo frape m atè mama, yo mama! Mama, tonnè boule m mama, m sezi. Moun sa yo frape m atè mama, e pa ti rans non mama, e ri wi mama. Jan m konnen nou danje, poukisa nou kite moun sa yo frape nou atè? Ti malfektè sal yo ba l pou Luckson nan wi. Gen levanjil sa yo baz, gen lè w panse yo jwe jwèt. Ak levanjil la, malfektè k ap mache. Antouka, nou pa nan pil pale anpil. E just nou gen pwoblèm ansanm avè moun yo. Fè nou, e kijan n ap ka jere sa? Kijan w ap ka ede nou pou n jere sa? Paske nou bezwen travay rapid. Nou pa nan pale anpil. Paske, e, i gon Likenson ki nan, Likenson sa, fò, e avè l pou n fini. Si n pa fini ansanm avèk li, nou p ap ka pran moun yo. E fò nou pran moun yo paske nou angaje avè espri a. Nou gon espri la, n ap travay pou li, nou angaje ansanm avè l. Si nou pa mete Likenson atè pou n konpli misyon, dyab la ban nou an, nou p ap ka kontinye viv. Paske l gentan menase nou deja. Shit! Te priye wi sa ki fè sa te rive l. Ou pa valè kou di move zespri yo te ba w pandan ke w al andedan an. Si w te gen Kris nan yo pa t ka fè w sa. Ou pa nou menm n ale nou chèche nou pran tout tan nou vin avè l. Se. Sa k pase la Lali? Ah, y a fè alèz sa. Lajan se lajan. An nou negosye bòs la. Konbyen kòb nou genyen? Bon, mama, mwen pral pale, ou konnen, nou la, se yon espri n ap travay avè l, ki pran nou, ki mete nou nan sa nou ye a la. Men nou pral chita pale avè l, mwen mama Dejan, n ap pot solisyon pou ou. Ou pa bezwen pè, w ap jwenn kòb ou kat sur tab. M ta swete sa. Frè Luckson sa, ba l, ba l nan tèt. Ou konnen m pa fè rimè mwen. Mwen kon, e paske m kwè nan ou wi ki fè m vin la. Antouka de misyon nou akonpli, n ap jere w. Just nou bezwen, nou bezwen randman. De ou ban nou randman, n ap jere w. Kòman sa, misyon m pa akonpli konsa, w ap ban m mwatye nan lajan. Ou konnen mwen menm m pa jwe mwen menm. Fò misyon m nan akonpli. De m fin peye w mwen menm, fò misyon m nan akonpli. Mama! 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 Ou pa ban m presyon. Non, m pa ba w presyon non. Men m poko fè Konsa pou nou pa peye bòs la, tèt nou ap konfyans. Pa ta renmen trèt ou. Non, mama. Konsa si m pa ban m travay tou, m ap manje nou grenn pa grenn wi. Si pa bay li, n ap manje w. N ap manje l. Avè m li ye, ou pa bezwen pè. Dabò, baz ou a konnen nou pa jwe nou menm. Nou pa manje anyen frèt. Nou pa jwe tou non. Enben, kòm ou avèk mama, nou pa gen pwoblèm avè w. Yon sèl bagay. M ta swete pou misyon nou konpli papa. Pa gen pwoblèm. Enben, ou menm ou p ap kopere. Dandi, dandi, mama, m di w on trèt. Kite manzè non menn. Kite manzè, ann ale tande frè. Fè kaka tande. Kòm ou wè emisyon k ap jere kounya w poze w. Steve, jwèt pou ou. Ou konn tout sa ou fè deja. Ou al kote mesye sa yo. Mesye m tande Likenson bagay. Ou pral kote w pran pòz ou alèz avè yo pou ka pote nouvèl ban nou. Ou konnen m kwè nan ou. Fè sa vit, jere sa pou mwen. Ok bòs la, m ap pote misyon pou ou. Tou de plas yon fwa. Di non frè pam, liv sa se yon liv ki vrèman enpòtan, ou pa gen liv sa non. E pa evènman dènye jou? Ah, se li menm menm. Ba ebyen sèvitè, ebyen sèvitè, ou pa pran kòm yon lidè. Ou pa pran yon liv enpòtan konsa, yon zouti enpòtan konsa pou m pa t genyen. Ou genyen. Adje, Bondye, mesye. Chèche l pou nou, n ap fè yon lekti nan. Ayayay, an palan de sa, ti van sa byen bon la, frè. Vrèman, sa yon bèl ti frechè, yon bèl ti frechè. Ay. A kilè, a kilè sèvis la ye legliz la jodi a? A 7 è. 7 è, ok. A 7 è. Ay, lè nou soti talè m pral rive lakay la bonè, m gentan benyen. Paske m e sè. Ou pa gen moun ou envite ki pou ale pou vizite nou nan sèvis la? Non, te sè Christine. T ap soti, m te di l pou l te pase pou yon lòt moun pou mwen, li di sa pral ban m nan sèvis la sè Christine ka pa gentan ale, paske li menm ansanm avèk sè Martine soti, y al yon kote, sa pral depann de lè y ap rive a. Ok, ok. Li di ke men yo te gen pou yo te gen pou yo te pase al di yon dam yon kote. Men depi yo vini bonè, y ap pase dèyè dam nan. Nan ki chapit ou te wè sa w te wè a frè m? Nan chapit 3. Chapit 3 ki paj li ye? Nan paj 27. Paj 27. Evènman de dènye jou. Ah ok, di nou kan sela a Ou toujou li, ou toujou li l lakay ou la wi? Non m toujou, se son liv sa monchè liv frè pa m. Si m pa li liv sa frè m, ti liv bèl ti liv konsa, si m pa li liv sa frè m, se ke m pa bezwen konn anyen de kap de sa kap pase nan mond lan, kòman tan an pral ye. Hein. M pa bezwen konprann parabòl yo k nan bib la byen si m pa li liv sa. E di m pa bezwen konprann sa k ap pase nan mond lan jounen jodi a, se la pwofesi k ap akonpli si m pa li liv sa a, frè pa m. O. Men kisa w konprann de tit sa a, de tit sa ki di, Dis-nous quand cela arrive-t-il? An, non, sa vle di la, mwen te konprann li byen. Sè Elenwaz ap pale nou de, sa se parabòl Matye 24 la. Ah, ok, ok. Li vle pale nou la, sa vle di ke pou nou kapab eseye konprann kote ke lè moun yo te sou montay la, yo te poze Jezi kesyon, lè Jezi t ap esplike lè dènye tan an, men kòman sa k pral gen, sa k pral gen, te poze Jezi, Jezi te poze, yo te poze Jezi yon kesyon, te mande Jezi, ki siy ki pral moutre yo, moutre yo, lè ke sa va rive, lè ke Jezi te di nou, premye sa l te di, li te di, pòte atansyon pou pèsonn pa twonpe yo, paske lè sa a, nan tan sa a pral genyen anpil moun ki pral vini nan non l, ki pral di yo se pwofèt, yo ka fè sesi, yo ka fè sela. Ebyen si w byen gade vre, jounen jodi a, yon bann nèg, yo di yo se pwofèt, e yo fè bagay vrèman vre, ou kapab wè yo ke se yon pwofèt vrèman vre. Men se di ke, e li te kontinye, li te di konsa ke manman pral kanpe, yon pitit pral kont yon manman, yon wayòm pral leve kont yon wayòm, yon peyi pral leve kont yon peyi, pral gen grangou tout kote. E si n gade vre jounen jodi a, se sa. Se sa. Wi, e si w vin gade pou wè jounen jodi a, Timoun yo pa respekte granmoun yo vrèman vre. Epidemi chak ane yon modèl maladi. Hein ma sè m di m non èske èske ou pa wè sa vre? Hein medam di m byen medam. Sa vle di ke jisteman pou nou kapab wè, sa vle di ke si gon tan pou nou kapab pran yon rezireksyon, yon tan pou nou kapab pran yon desizyon se kounye a li ye. Hein Wè liv pwofesi sa yo gen yon bann moun ki pa kwè nan yo. Si yon moun di konsa ou pa kwè nan pwofesi ou pa kwè nan labib. Paske. M ap di yon bagay byen tou, men gen anpil nan anpil moun ki liv la, ki li liv la yo pa konprann li. Yo pa konprann li. Sa vle di sa n ap di la gen dwa fò pou medam yo, yo gen dwa poko byen konprann sa n ap di a, men yo wè de egzanp ki pase nan mond lan ki pèmèt yo wè sa ke nou di a se verite. Kapab yon reyalite. Se yon reyalite paske lè n ap gade timoun lontan depi granmoun di yo chita yo chita. Kounye a ou mèt di timoun nan chita ou di pa tèl kote li sòti. Sa vle di yo prèske pa konprann pawòl la. Pa egzanp, ban m di w yon grenn bagay. Tankou maltrètman ke chak kote Ayisyen pase, y ap bay Ayisyen nan tout lòt peyi yo. Mwen menm kòm etan sèvitè de Dye, m pa pral chita yon kote pou m ap bay tèt mwen pou m ap pale anpil de bagay konsa. Paske konn sa k pase? Dirijan lòt peyi yo k ap maltrete Ayiti yo, yo gen obligasyon pou yo konsa. Si yo pa fè l, ebyen, Labib ekri pou granmesi. Ebyen, Labib pa verite, fòk yo fè l, paske fò lapwofesi akonpli. Paske l te gentan di o dènye tan an ke lèzòm pral gen kè di, lèzòm pral gen movèz fwa. Len pral goumen avèk lòt. Len pral goumen ansanm avèk lòt, yon peyi pral leve kont yon peyi. Sa vle di ke si m wè yon lòt nasyon, yon prezidan lòt peyi ap maltrete nasyon pa m nan, mwen sa m fè se lè sa m chèche Bondye pou m pataje pawòl la ansanm avèk lòt moun paske sa ekri nan Bib lan. Oh, ti frè sa. Bondye beni w ti frè m kòman w ye di m non kòman w ye. Bondye beni w frè m. Kòman w ye menm? Ou byen? Di m non nan ki legliz ou mache? Papa m di m non nan ki legliz ou mache? M pa mache, m pa mache nan kenn legliz non Pelo. M tande y ap pale de bagay sa Pelo. M ta renmen chache yon legliz pou m. Pou w mache? Wi. Ou tande y ap pale de levanjil? An ok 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 men paran w pa levanjil e pa vre? An ebyen chita la non frè m chita la. Ok Zak la ou tande èske ou wè timoun Bondye? Ok wi bon timoun nan gen bèl panse wi wi gen gwo moun ki pa gen panse sa menm si tande pale de levanjil li pa janm vle al legliz wè l gentan vle al legliz sa nap fè na pral avèl Na pral ansanm avèl pou tal legliz la ou konn sa wap fè e men ou prese? An ok. Dèske w di w prese, ou konn sa w ap fè pou nou? En, ou pral lakay ou. Pita, w ap vin tann nou la. N ap pase pou ou, n ap pral avè w legliz. Tande frè pa m? E frè a, e repetisyon ACT a? Repetisyon ACT a? Non, ou konnen ke repetisyon lajinès li ye, li ase, e pa paske pou tèlman piti non, li ase nouvo, ke li poko konn anyen nan bagay sa yo. N ap pral ansanm avè l nan sèvis la, epi wè kòman bagay yo ye nan apre, epi lòt semèn nan, n ap mennen nan lajenès la. Dakò frè pa m? Nou pral mennen w nan lajenès, ou ka enjoy, ou pran ti bagay plezi w avèk timoun parèy ou, epi ou ka rete levanjil la pou konnen bagay la an afè, epi jiskatan ou ka preche moun w ap ka pran levanjil la tout, dakò? Kenbe fèm ak konsèy la ou gen nan tèt ou a, ki ide w gen nan tèt ou a, dakò? Ou mèt ale frè pa m. Wi, ti chemiz li sou li byen nòmal wi. Zèkla, sa w ap panse konsa Zèkla? Si m di w sa, si m di w sa m ap panse la, w ap sezi. Pedro, eseye di m pale avè m. Wè ti gason sa w wè w sot pale ansanm avè l la? Di m non. Gon bagay ki pase nan tèt mwen la fè m konprann ke ti gason sa li menm li pa yon bon timoun non. Ou mèt kwè m, ou mèt kwè m. Wi, ou mèt kwè m nan sa m di w la. Paske timoun sa sanble se yon timoun yo ap itilize pou l fè yon travay. Men timoun nan pa sanble yon timoun. Yon timoun pa t ap gen pawòl sa ti pitit sa genyen la. Paske wè jan l pale ansanm avè w li chita la. Malgre li fin pale, timoun nan prèske pa gen yon bon lespri vrèman. Nou tande medam? Pou l panse avèk sa l di a. Si wè l di sa, konnen ke Bondye ap revele gen kèk bagay k ap pase. Aah ok sa nou konnen nou pral fè e na pral avèl legliz la wi nap pase pranl pita nou pral ansanm avèl legliz la. Obliga li prale legliz. E an palan de sa nou tou leve ann ale. Ann al lakay ann ale nou pral pase kote yon moun la nou fini paske lè legliz la deja prèske rive. Bondye pi fò anyen pa ka. La pisans de Jezi swa manifeste pa rete pè nap pase pranl nap vin ansanm avèl. Bon lè legliz la gentan prèske rive ann ale pou nap tou pase vin pranl la ankò. Ann ale. Sentespri Bondye desann sou nou nan moman sa. Sentespri Bondye y ap touche nou nan moman sa. Tande sa men n ap byen jere tèt nou men jan nou te bezwen kòb. Kèt men, yo, m tèlman razè la men, m bezwen ti kòb anpil wi papa. Enben n ap tann Steve pou nou wè sa l ap. Pa ka tann kilè pou dil sa fèt non men. Non ou konnen m t ap gentan jere sa pou ou. M pa gen anpil sòlda. Si m te gentan gen anpil sòlda, ou konnen m t ap jere sa pou ou. Pa gen pwoblèm. Lè m fin fè misyon sa. Sa k pase Steve? Ki sinyal ou pran? Bòs la poze w, m gentan gen kontwòl tout bagay. Wè la moun yo gentan gen randevou avè m pou y al legliz avè m pita. W ap pral kanpe nan ri 14 la, w ap wè fizay yo ka pran kontwòl tout bagay. Non, pa gen pwoblèm non. E mwen, m santi w fistre menn. Ou pa bezwen pè non baz, se mwen ki gentan sou kou a baz. Wè la, e sa m te pase vin di w wi, m ale. Paske moun yo gentan ban m randevou. Ale, m ale. Freda, n ap tann pou nou wè paske fò medam yo ban nou randman. Ou kwè nan zanmi w nan? Ah, m kwè nan li, m kwè nan li anpil. M ta swete li pa blo nou. Paske ban m di w. Li ban nou bon travay. Sitou ou pa wè li gentan, li gentan di nou li ap ban nou bon randman, ou pa bezwen pè. Mwen menm se zanmi w li ye, depi li pa ban m bon randman m ap atake l wi. Ah non cheri, sa pa bezwen rive fèt. Ba zòrèy ou, m konfye, kòm ou di konfye nan yo, m ba yo wi boo. Non, bon bagay, bon bagay. Mama pap bon, pap fè fik. Mwen konnen mwen pa konfye nan pèsòn. Gade! Sa w genyen? Non, anyen. Non, m gentan pale avèk madan Jan wi. Madan Jan nou gen pou nou regle sa wi Tali. Ou pa bezwen enkyete w non Tali. Tout bagay nan lòd. Ou ban nou yon misyon, n ap jere misyon an pou m. M gentan pale ansanm avè w deja, m di w m ap jere, m ap jere sa, ok. M ap jere sa, ban nou yon ti tan just n ap jere sa, ou pa bezwen ban nou twòp presyon, n ap jere sa. Pa pwoblèm, sèl sa m lave veso m, lave kouto m, pou m bwè sa depi m ap byen mache. M konnen w bezwen son w, mwen menm tou m bezwen tèt mwen anpè tou. Anben fè travay nou byen. M wè sa m di nou an byen? Humm. Manjan, m pa nan tenten sa non. M pral kot Mama pou nou ka konnen sa k ap fèt. Ou tande sa k fèt? Mwen m pa ka vin mouri la non mwen menm. Bon antouka m gentan fin pale ansanm avè medam yo pou yo jere bagay yo men mwen presyon sa Tali ap banm nan m pap pran nan menl non mwen menm. Mwen menm m pa ka rete chita konsa. M pap pran presyon sa nan menl non. Sa ki genyen an? Sonje Steve di konsa moun yo ap pase pran nou fò nou tou ale pou nou ka kwaze a moun yo pou nou wè vizaj yo. M gentan fè sa non. Fè sa. Mama kote m vin la. Mama anpil pale anpil. Emisyon an m pral kòmanse jere. Mama konnen ou pa konnen nan kisa m ye la wi mama. Misyon an m pral jere. Mama tanpri tanpri. Kòm mande yo degaje nou. Bon m di nou yon bagay nou te voye foto moun ban mwen? Ou pat mande m, ou pat mande m sa mama. Nou pat konnen se yon misyon nou tap bay jere pou nou te mande? Nou pale anpil pale anpil avè nou ann ale medam. Ey. Madan Jean. Mwen m bezwen travay mwen an vit. Kòm mwen gentan deyò fò yo banm travay la kòm e zanmi mwen pale avèw. M pale anpil pale anpil ansanm avèw. Kòm e zanmi ou e baz ou yo ye ou ba yo fè misyon. Non m kwè nan mama. Mama pa fè misyon. Travay cho ansanm avèm travay cho. Medam, sa e ri 14 la wi n ap tann yo la. Ayy frè a Ou mete nou kanpe ap tann nou talè a nou panse ou pa tap vini wi frè a. Wi m panse ou pa tap vini wi frè a. N ale, jodi a n ap mennen w legliz la a vre. Nou rive legliz la. Ou wè l pa pale. Talè mwen t ap pale trè byen talè mwen pa pale. Sa w gen, ou grangou? La puissance de Dieu soit manifestée. Ale nan rive legliz la, n ap pran. Oh, men medam yo, men moun yo, se pa ou sa? Wi, wi. Sa k gen la?